Hey, byenvini ankò sou chèn nan. Jodi a m ap pote yon nouvo videyo pou nou, kote m pral pale avèk nou de 10 bagay ke nou ta renmen konnen sou mwen, daprè mwen menm, epi poukisa mwen deside louvri chèn nan. Premye kesyon ke m ap reponn, m ekri kesyon yo pou m pa bliye yo, e sa k fè m pral bese tèt mwen gen de moman. Premye kesyon se, kisa mwen renmen? Si nou gade yon pakèt videyo deja ke m poste sou chèn nan, n ap wè ke m byen renmen makiyaj anpil, m renmen gad videyo sou makiyaj, aprann kòman pou w byen makiye tèt ou, kòman pou w fè kò w bèl, etsetera. Paske sa enpòtan anpil. Aprè, yon lòt bagay m kapab di ke m renmen, m renmen fè lekti tou. Pa tout tan, paske m pa gen anpil tan, tankou lè m te konn al travay, kounye a m p ap travay ankò, men lè m te konn al travay, tankou m pa gen tan le maten, le apremidi, lè w vini w fatige pou fè lekti, men m jwenn plezi nan fè lekti kanmenm. Aprè sa, yon lòt bagay ankò, se vrèman gade YouTube, gad videyo sou YouTube, m abone yon pakèt moun sou YouTube. M ka menm fè yon lòt videyo pou nou kote m pral pale nou de kiyès m ap swiv sou YouTube. M ka di se kèk nan bagay ke mwen renmen, ke m pataje avèk nou la. Dezyèm bagay se, èske mwen gen frè avèk sè? Wi, m gen frè sèlman, m pa gen sè ditou. Mwen genyen 4 frè e yo tout pi piti pase m. Epi twazyèm kesyon ke m genyen se, ki vrè non mwen? M ezite, èske m oblije bay vrè non mwen sou YouTube oubyen si pou m fè mistè avè l, pou m kontinye, pou m kite tout moun rele m vrè fanm kreyòl, paske m renmen ti non an anpil. M chwazi l, m panse pou le moman m ap kite l konsa. M poko konn si pou m bay vrè non ou pa. M p ap bay li kounya. Katriyèm kesyon se ki kote mwen fèt? Mwen fèt Okap. M te di sa nan videyo kote m t ap pale de vil sou Ayiti yo, ke m ap envite w gade si w poko gad videyo sa deja. Mwen fèt Okap, men mwen grandi Pòtoprens. Epi se sa. Senkyèm kesyon, se ki manje mwen pi renmen? Pou manje yo, m te fè yon videyo deja sou tout manje ke m renmen kanmenm. Aprè sa, m te di youn nan manje ke m renmen, m renmen bannann avèk ze. Epi lè fini pou desè, m renmen gato, m renmen bwè krèm tou, manje gato. M pa twò selektif nan sa ki konsène manje. Kòmsi m renmen yon pakèt manje. Epi aprè sa, yon lòt kesyon se, ki bèt mwen pi rayi? Ki bèt mwen pi renmen? M pa twò renmen bèt, men m grandi avèk yon pakèt chat. E chat toujou kite w trankil. Epi m pa rayi chyen tou, men ki bèt mwen pi renmen? M pa vrèman konn ki bèt mwen pi renmen. Ki bèt mwen pi rayi? Definitivman ravèt. Epi aprè sa, yon lòt kesyon, yon bagay ki dwòl sou mwen ke m kapab pataje avèk nou. Youn nan bagay ki dwòl sou mwen ke m kapab pataje avèk nou, se ke m manje dan. M konnen gen de moun sa fè yo nève anpil. E manje dan se yon pwoblèm. Men sa rete lè m te pi piti, kounye a m vin kontwole tèt mwen, m pa manje dan ankò. Men lontan, lè m nan sal egzamen, m strese anpil bagay, se manje dan. Epi se yon bagay ki enkonsyan, m pa menm rann mwen kont ke m ap manje dan, men m ap manje dan kru, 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 kru. Men kounye a m kontwole sa. Yon lòt kesyon, poukisa mwen deside louvri chèn nan? Poukisa m deside louvri chèn nan, bizarman? Paske se yon bagay m te ka fè depi lontan. Se britsoukou. M panse ke m jis di, nouvo ane a, ban m chèche yon nouvo objektif. Paske sa fè omwen depi 2017, m gade yon pakèt videyo sou YouTube, m abone a yon pakèt moun sou YouTube, men m toujou ap gad videyo, gad videyo, gad videyo, etsetera. Men m pa janm te gen lide louvri yon chèn. Epi nan 2020 an, m panse m di, ah, ban m eseye, m pa janm konnen, m ap eseye kanmenm. Epi m di, bon, si sa mache, sa mache, si sa pa mache, sa pa mache, men m louvri chèn nan kanmenm. Epi m vin louvri chèn nan. Apre sa, se sa. Epi sa w ap jwenn sou chèn nan, si w gad kèk videyo deja, gen anpil videyo sou bote, sou kòman pou pran swen po, paske se bagay sa ki enterese m anpil. Men m fè lòt videyo tou, kote m pale de fim ke w kapab gade, feyton ke m te renmen, oubyen ankò videyo sou Ayiti, ke m ap retounen fè ankò, men menm si se pa nan peryòd sa. Men se poukisa m louvri chèn nan, se pou m pataje avèk nou, pou n aprann konnen m, pou m aprann konnen nou tou, epi n ap wè kòman sa ap mache. Epi se sa. Epi, apre sa, m pa wè ki kesyon m te kapab poze ankò. M ap pral fè yon freestyle pou de dènye kesyon yo. Dènye kesyon ke m te kapab di, se, kisa m etidye, pa egzanp. Mwen menm, m etidye finans. Epi se sa, mwen m fin etidye deja. M t ap travay, m fè, m kwè prèske 3 zan oubyen 2 zan edmi. M ap di 2 zan edmi, paske m pa t fin kòmanse travay jis lè m fin etidye, sa pran m tan tou anvan m jwenn djòb. Men apre sa, m vin p ap travay ankò, epi m vin avèk maladi an ki vin rive ankò, m vin p ap travay ankò ankò. A vle di, m la. Nou la, n ap gade, epi se sa. Aprè, yon dènye kesyon, m ta pral di ban m pale de kalite avèk defo m, men m panse m ap kite nou dekouvri sa pito pandan n ap gad videyo yo. Se nou menm ki fè opinyon pa nou de mwen menm, men pou laj lan, si n ap pale de sa, bon, ki laj mwen? M gen 24 an. Donk, se videyo sa m t ap pot pou nou jodi a. Si nou vle ban m plis kouraj, pa ezite abone sou chèn nan. Epi apre sa, n ap gade, n ap wè pou yon lòt videyo ankò. M ap kite nou la. Bye!